Bonjou, bonswa. Nouvèl sa se pou gouvènman ayisyen. Gouvènman ayisyen ki pa pran dwa responsablite yo. Gouvènman ayisyen k ap matirize ti pèp la. Men nouvèl sa se pou li. Jounen jodi a, yo gen yon pèp ayisyen, yo pa respekte l Ladominik. Ladominik ouvè pòt li pou Ayisyen. Pou te yo vin ranmase kòb, yo konbyen milyon dola. Chak grenn Ayisyen kite 400 dola anndan yon èpòt, mezanmi. Yo di ay bay Ayisyen travay, men se pa travay, se lòt nasyon yo bay Ayisyen travay. Konkou konstriksyon, lòt bagay elatriye. Men kisa travay Ayisyen jwenn? Se ti moso tè Ayisyen ap sekle pou l defann lajan manje. Menm kay kòb la pa ka peye 50 dola pa jounen, mezanmi. Jounen jodi a, si tout kòb sa yo te ranmase anndan èpòt sa, yo te itil Ayiti, men pitit tè a t ap jwenn yon chanjman anndan Ayiti. Jounen jodi a, gouvènman dominiken an, dominichen an, pa respekte Ayisyen, ni pou po patat, ni pou po bannann. Se sa fè jounen jodi a, nou mande gouvènman ayisyen an pou l ba nou reprezantan anndan Ladominik oubyen yon anbasadè anndan Ladominik pou Ayisyen jwenn papye. Moun yo plis ankadre Ladominik se Tchani, yo bay non rele chinwa, dominikèn k ap viv konkou Repiblik Dominiken, afriken, lòt nasyon elatriye, men Ayisyen anyen menm. Jounen jodi a, nou kanpe nou di sètase, se Ayisyen k mouri, se Ayisyen ki viktim de tout fason. Fason Ayisyen viktim nan, pa egzanp, lè yo kite Ladominik, travèse Matinik oubyen Gwadloup oubyen Sent Lisi, oubyen Sent Maten, Sent Toma, se yo menm ki viktim nan lanmè. Yo mouri pil pa pil. Mezanmi, kote sa pwale? Yo mouri pil pa pil Ladominik. Jounen jodi a, yo di ki fè yo pa ka bay Ayisyen papye, se paske nou pa gen okenn reprezantan Ladominik. Ki fè nou pa ka jwenn papye, nou pa ka jwenn yon bon travay. Nou pa gen okenn anbasadè ayisyen ki reprezante pou nou anndan Ladominik. Jounen jodi a, nou di gouvènman Jovenel Moïse, Martine Moïse, mezanmi, bagay yo trè di pou Ayisyen k ap viv Ladominik. Nou pèdi twòp moun nan lanmè k ap chache lavi miyò. Sèl ane 21 an, nou pèdi prèske 365 moun, 365 moun nou pèdi nan lanmè, nan vwayaj pou yo ale Sen Maten. Mezanmi, pèp dominiken an sitèlman mechan, yo fin ranmase kòb nan men Ayisyen pou yo travèse, yo pran kòb yo, yo separe yo menm avèk de twa polisye, epi pou yo touye Ayisyen. Mezanmi, kote sa pwale? Gouvènman dominiken pa janm di yon mo pou Ayisyen. Yo pa janm di yon mo pou Ayisyen. Tandiske lòt nasyon yo, yo akeyi yo vrèman, vrèman, vrèman. Se paske yo di konsa, nou manke tèt ansanm, nou manke solidarite. Nou, lakay nou, nou pa gen konsyans. Jan w wè peyi nou, y ap pase, n ap pase mizè nan peyi nou, kraze, brize tout lasent jounen. Se sa yo pran nou. Ki fè yo pa ba nou okenn lwazi. N ap peye kay 700 a 800 dola le mwa. Kote nou ka fè kòb sa? Nou pa ka fè l. Paske jounen jaden 50 dola. Gen moun ki ba nou 60 dola. Epi yo rasis. Yo gen menm istwa avè nou. Yo gen menm istwa avè nou. Menm Desalin nan, menm Kristòf la, menm Tousen an, menm nèg mawon an. Nou se premye pèp, nou se premye pèp nwa libere. Se nou menm ki trache libète pou yo. Se nou menm ki trase libète pou yo. Jounen jodi a, se nou menm yo plis matirize. Se nou menm yo plis pase anba pye. Se nou menm yo plis tòchonnen koko tòchon chodyè anba pye yo. Mezanmi, pèp ayisyen sibi twòp. Pèp ayisyen sibi twòp anba men moun sa yo. Jounen jodi a, nou tout leve kanpe pou nou tounen nan peyi nou. Yo di yo pa gen avyon pou Ayisyen. Yo di yo pa gen avyon pou Ayisyen. Sa Ayisyen fè yo? Yo di pa gen avyon pou Ayisyen. Yo pa vle Ayisyen al nan peyi yo. Yo di, si Ayisyen al nan peyi yo, kiyès ki pral travay tè pou yo? Epitou yo pa vle bay Ayisyen papye pou y al wè fanmi yo. Ayisyen ta tounen, yo pa vle bay Ayisyen papye. Gen Ayisyen ki gen 14 an, 15 an, 13 an, 7 an. Lalwa Dominika a di, depi w gen 7 an, ou sipoze gen paspò Dominika, ou sipoze sitizen. Men, se pa pou Ayisyen, se pou lòt nasyon lalwa a pase, paske yo gen reprezantan nan peyi yo, men nou pa gen reprezantan pa nou. Tankou anbasadè, reprezantan leta nan peyi Ladominik. Jounen jodi a, te gen yon òganizasyon ayisyen. Òganizasyon sa, se fanmi ki òganize l. 7 fanmi. Matant, kouzen, tonton, neve. Sa vle di ke òganizasyon sa yo kreye, se òganizasyon pou yo manje, menm ke Ladominik di. Menm ke Ladominik di, se òganizasyon pou yo manje, tankou, lè yo ba yo kòb la pou yo separe, kon kòb kowonaviris, yo ba yo pou yo separe, yo kenbe l nan pòch yo. Lè siklòn pase, yo kenbe manje yo lakay yo. Epi, lè yo twòp, epi tou yo voye yo nan peyi yo, bay fanmi yo. Sa vle di, depi la, Ayisyen pa gen tèt ansanm. Lespri vòlè a toujou nan tèt yo. Yo toujou san konsyans, se plen pòch yo senpleman. Òganizasyon sa a se yon òganizasyon fanmi li ye anndan Ladominik. Men sa k plis touye m nan gouvènman dominiken an konnen òganizasyon sa a. Mezanmi, li lè li tan. Vwayaj ap fèt sou vwayaj. Yon sèl moun lè yo fè vwayaj li, vwayaj li reyisi. Apre sa, gon lòt dominiken, depi w wè l razè, depi w wè l pa gen lajan, li pran konbyen ayisyen pou l ale, pou l al touye yo nan fon lanmè, pran kòb yo nan men yo. Aktyèlman, nou pèdi 70 moun nan yon vwayaj ayisyen anndan lanmè. Mezanmi, li lè li tan. Li lè li tan. Li lè li tan, mezanmi. Fò nou leve kanpe. Yo pa vle bay nou papye. Depi ou wè polis lakay yo pa ka peye, yo pa ka peye polis. Yo ouvri yon bagay pou Ayisyen al peye. Gen pafwa yo ouvè tan pou sal paspò moun avèk tan pou yo peye polisye 350 dola tan. Mezanmi, li lè li tan. Li lè li tan. Fò nou leve kanpe. Mwen menm m pa pè pè pap. Se sèl Bondye m pè. Se poutèt sa ke mwen de Ayisyen k ap soufri Ladominik bezwen al nan peyi yo. Nou pa gen okenn reprezantan de leta. Tout bezwen al nan peyi yo. Mezanmi, nou pa jwenn, nou pa gen papye. Lòt nasyon ap jwenn papye pou yo travay. Ayisyen pa ka travay. E nou konpetans, e nou gen kouraj. Nou pap vin bay nou, nou pap fin bay tout san nou isi. Nou gen peyi pa nou pou n leve. Nou pran twòp imilyasyon anba bouch nwa parèy nou. Mezanmi, si tèlman yo rasis, yo vrèman rasis. Jounen jodi a, gen yon nèg ki rele Fayboy k ap fè vwayaj. Se li menm ki manje pi fò Ayisyen, li tounen reken pou l manje Ayisyen. 70 moun sa yo fè yo a 3500 dola ameriken. Jounen jodi a, e li menm ki touye Ayisyen yo, tou manje koko reken. Pi fò Ayisyen k mouri la Dominiken yo, se li menm ki touye yo. Nan te jou l fè yon vwayaj ankò, li koule bato a, a 20, a 23 Ayisyen. Pou antre ane 2020, antre 2021 an la, misye manje 500 konbyen Ayisyen pou nou. Nou di sètase, gouvènman dominiken an pa di misye anyen. Menm prizon misye pa pran, menm kondane l pa ka kondane. Isibe pou mouri, yo di yo pa jije mò. E vivan yo jije. Jounen jodi a, nou di sètase. Si yo pa bay Ayisyen papye ou ba nou avyon pou n al nan peyi nou. Si ke nou pa gen okenn reprezantan leta ayisyen pou vin pale pou nou anndan La Dominik, si ke nou pa gen okenn reprezantan anbasadè ayisyen ki vin pale pou nou La Dominik, Jovenel Moïse an ekselans, Martine Moïse an ekselans, tande kri ayisyen anndan La Dominik k ap pase mizè, k ap pase mati. Jounen jodi a nou tankou bourik kalonnen, nou pa tankou moun ki te pran endepandans non, nou depandan. Mezanmi, li lè li tan. Li lè li tan mezanmi. Tande kri ayisyen La Dominik ki pap ka travay. Anpil ti jèn kite peyi yo ensekirite, yo vin chèche lavi. Men se detwi yo vin detwi lavi. Maten an la yo kenbe 7, yo kenbe 7 moun k ap travèse Matinik. 7 ayisyen k ap travèse Matinik pou vin La Dominik. Bagay yo di, yo pral pimpe moun sa yo Ayiti. Menm ke peyi nou ensekirite, m kontan yo pral voye yo Ayiti. Paske pèp Dominika pran pou Ayisyen, yo pa respekte Ayisyen, yo pran Ayisyen pou po patat yo, po bannann yo. Lè yo gon pwoblèm lakay yo, se Ayisyen ki pou debloke pwoblèm yo, epitou yo pa vle respekte Ayisyen. Mezanmi li lè li tan. Menm menm moun peyi a di ou wè gouvènman Dominika a pa renmen Ayisyen, se Ayisyen ki debloke Dominika. Nou pa gen okenn reprezantan leta, vire tounen se nou menm k ap soufri pou papye bagay sa yo. Anvan yo ouvè papye, yo bloke papye. Anvan yo ouvè papye, yo bloke papye. Sa vle di lè yo fin fè kòb, yo bloke l. Lè yo pa gen kòb pou yo peye se, pou yo peye anplwaye lakay yo, yo ouvè yon bagay pou Ayisyen. Men Ayisyen p ap travay, Ayisyen gen pitit yo Ayiti. Men ke peyi pa bon, se chèche nou vin chèche lavi miyò. Men jounen jodi a, yo pa bay Ayisyen ankenn favè, yo pa bay Ayisyen ankenn anplwa pou jounen jodi a pou Ayisyen te ka viv nan peyi Ladominik. Epi, yo pa vle bay Ayisyen avyon. Nou konkou esklav, nou konkou esklav ki libere, sèl chenn nan ki pa nan pye nou, ki pa nan kou nou, ki pa nan men nou. Se sa fè ke jounen jodi a m voye mesaj la ba gouvènman ayisyen pou l voye yon reprezantan, yon reprezantan Ladominik, yon reprezantan anbasadè ayisyen Ladominik pou vin ede tande kri pèp ayisyen an k ap mande chanjman pou li. Mezanmi, mesaj sa m ta renmen pou pèp ayisyen an tande, m bezwen yon chanjman. Pèp ayisyen k ap viv nan peyi Dayiti, m bezwen yon chanjman. yon konsyans pou peyi nou avanse. Paske Ayisyen, pwòp frè sè nou yo, se imilyasyon y ap pran lòt bò dlo. Yo pa respekte yo. Plis moun yo plis respekte, se lòt nasyon po blanch. Sa vle di, po blanch lan se Bondye li ye pou yo. Moun k ap redi pou yo a, travay latè, ba yo manje a, yo pa ankadre yo. Mezanmi, li lè li tan. Menm papye yo pa vle bay Ayisyen. Mezanmi, li lè li tan pou n pran konsyans, pou n chanje peyi Dayiti, pou pitit tè a retounen nan peyi yo. Se mesaj sa a ke mwen t ap pase bay gouvènman ayisyen an pou l voye yon reprezantan ayisyen nan Ladominik oubyen yon anbasadè ayisyen nan Ladominik. Se mesaj sa m t ap pase bay gouvènman ayisyen an, paske Ayisyen pase twòp mati. Tande kri Ayisyen anndan Ladominik ki pa ka travay. Mèsi. Moun ki potko, moun ki tonbe sou chanèl sa, pase abòne a chanèl la. Moun ki potko pataje l, pataje mesaj la. Mezanmi, m fè mesaj la pase pou nou. Mèsi anpil. Que Bondye vous garde. Amen. Bye.